Mwen fin fè nan travay la, mwen pati 2 mwa, gen edikasyon lè madanm mwen vini fòk li ban m. Men m te di m ap pale avè l, paske kouzin mwen te di se yon mwa li vin fè, mwen te di m ap pale avè l piske mwa a rive, pou m wè si l ka ale. Ki bagay? Antouka, se granmoun mwen ye si m prale, ok? M vin la a pou m fè de twa jou. Pandan de twa jou m ap fè a. Depi w Talè, mesye, si yon bagay serye n ap di m, di m li pou m ale. Ebyen li n ap di sa. M ap rete, m pa rete avèk timoun non, papa. Kiyès nèg rete avè l la? Ou wè m nan sinema. W ap vire dan fè grimas. Big Boss! Pale de sa w ap di a. Te pran nouvèl ou wi. Lòt bò nou te ye wi. Sa k pase? E dèyè baryè a nou te ye wi. Dèyè nou te ye wi. Lè yo t ap imilye w. E dèyè baryè a nou ye. Lè yo t ap vekse w, yo t ap antre nan santiman, yo t ap antre nan plan, nan Women 8 ou. Nan Danyèl 3 ou. Nan Danyèl 3 vèsè 17 ou. E lòt bò la nou te ye wi. Sa sa gade non. Oh, kòman l pa gade non. Lè ti nonm ki rele ti enspektè kout la k ap travay nan dwàn nan. Nan dwàn nan. Lè l te pran w, li t ap di w, e vyen che lari. Li t ap pouse do w nan lakou la, di w vyen che lari, vyen che lari. Ou fè je w chèch. Non, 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 Odasye. Talè. Donk, kiyès ki odasye a? Pa gen la. Mwen menm ki di w sa. Mwen menm ki di w sa. Odasye. M te wè w. Mwen menm ki di w. Lage w papa. Sa w gen? Sa w gen? Lage w, lage w, lage w. Mwen menm ki di w odasye a wi. Ebyen odasye. Ebyen m frekan kounya la. Mesye, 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 m pa nan sa non mesye. Sa w ap konsa se. Mwen menm, m pa jwe non mesye. M te wè w. Cheri, m fatige la wi, ou konnen m apèn sot nan travay la la, m fatige men. Mwen sa depi sou fòm vizaj ou. Wow. Genlè travay anpil wi jodi a. Jodi a travay la konplike cheri, travay la konplike. An pasan, e jodi a manman m te gen pou l vini an wi? Wi jodi a l ap vini, m gentan prepare tout bagay. Ou gentan prepare tout bagay? E sa m konnen cheri. M konnen madanm mwen pa prete li pa ban m sèvis. M gentan fè tout preparasyon. Se, epi lè a prèske rive la pou manmi rive, bon m pa konnen si l pa gentan tèks mwen la tou. Wi. Wi, vwala, vwala. Vwala, li gentan tèks mwen. Li di m li prèske rive sou mwen. Wi. Ebyen cheri. Gen kèk bagay anndan pou n al siye, de bagay la. Nan, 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 gade vini. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa, mes enfants. An nou fon parèt la. Fon parèt la, wi. Ou wè, pwochèn fwa nou rele m ankò, m ap pran nou, m frape nou ansanm. Kòman pou frape nou an? Blòk nou ye pou frape nou an. Epi baz, si jodi a mèkredi, nou tchwe li wi. Se pa si w bat mwen nan. Mesye, mesye, m pa di nou, wè, mesye, m pa di nou okenn bagay. Wè, pwochèn fwa pase la, mesye. Wè m, pa rele m. Ebyen, priye Bondye mèkredi pou l ye. Près m p ap ka yon mèkredi. Mwen, depi m kwaze ak ou mèkredi, baz. Enspektè a, rete w nan lakou a. Bann grangou, bann ti visye, nou pa wont. Gad koulè mèkredi, mèkredi ke l pa vin. Ou pa depòte lakou a, pa menm manje, ou fini. Ou t al vale ti grangou. Mayko di ki lè pa jwenn dlo. Mayko di wo, Mayko di wo, w ap pase yon move jounen granmoun. Di menm tou, di l odasye ankò. Gade w son odasye. Mayko di wo, ou fè l ou non pa jwenn. Gade figi w, ou prale, ou kraze, w ap mal dòmi, w ap mal leve, Mayko di wo pa gen anyen pou manje. M ap wè si w pa al manje, al manje pay. Wè koulè l, koulè l tankou moun k ap benyen ak kafe ki gen se kola grifin. Se kòm se moun k ap douko ap lakola. Men jan m wè figi w klere, w ap pase pomad. Figi w pèch wi. Bon, m non ba l defi pou l tounen. Di rele l. Rele l pou l tounen. Si w gen grenn nan grenn ou. Tounen. Ou gen de grenn nan de grenn ou. Vin manyen m ankò. Tounen. Li pa menm bezwen manyen non. Tounen devan nou an. Lwa nèg sou pa t konn moute mwen. Leve sou, leve sou, e ya, leve sou, leve sou, e ya, leve sou. Vin manyen mwen, vin tounen manyen mwen. M fout ke mwen met lang ou devan lang pouyi. M pale w. Ap pran moun pou bay. Li kay chenn nan wi. Kay chenn nan wi. Oh, Jezi frape atè kounya la wi. E pa Jezi nan kè a? E pa ti so Jezi pran la a non. Nou konprann? Wè, pou yon nèg kenbe kòd mwen pou ap gagannen mwen, pou Jezi nan kou mwen, frape Jezi atè. Ebyen Jezi pa gen fòs tou non li menm. Jezi genlè bwè. E pa posib non. Genlè chiko l manje wi. M te bliye wi, m gon malèt dèyè machin nan la wi. Oh, anben ann pran l non. E sa manmi m te sonje w wi. M te sonje nou men nou fè m fache. Ah, tèt chaje manmi. Konn Nou fè m fache se lòd m vin met nan dezòd la wi. Ay, ay, eskize. Ay. Alò. Mesi manmi, mwen kontan wè w wi. Chak jou avèk ou lavi a vin pi bèl, pi bèl pou mwen jodi a. Lwa Goni! Lè y ap kloure Jezi a wi. Lwa Goni! Ki wè w lè y ap anba a wi, anba kwa a wi, li kanpe la wi. Lwa Goni! Jezi di, ou pa gentan wè l, enbesil! Epi Jezi kwaze pye l, yo kloure Jezi pye kwaze. Depi lè sa m wè nou se yon pèp ki devèn. E pa yo di m konsa sou pon Ponsonde a yo te kenbe Jezi? Desalin wi ki te mouri Ponsonde. Bwa Desalin pran poutèt yon dirapwa, poutèt twòp manje Desalin, bwa fout Desalin. Kiyès ki bat Desalin? Ah! Poutèt yon graton dirapwa wi. Gara. Imajine w, men tou dènyèman la, Desalin voye di moun machan yo, l ap vini. Yo lwe kay li a, kote l ap vini? Bon yo lwe kay li a, 3 ti chanm kay yo, yo lwe l wi. Moun machan lwe kay yo? Wi. Yo lwe kay la wi. Men latrin. Pou moun machan pran 3 ti kay Desalin pou yo lwe l. Ah! Monchè Ayisyen se visye vre. Yo lwe yo wi. Ayisyen se vòlè. E pa ti 3 ti chanm kay. Yo asire wi. Yo pa fè asiman non baz. Stann dife son esi wi. Pou langyèt. Monchè w gate wi bòs mwen. Oh Jezi! Nan moman antre jodi a la. Vin met lòd nan dezòd wi nan kay la la. Sa l ye manmi? Ou gen kèk mwa la ou konn antre? Ou pa konnen avan yè la. Gon dam ki achte yon telefòn. Telefòn nan gate. Enben pito dam nan te pran sim telefòn nan te boule l. Sa k pase? Chak l ap dòmi sim nan ap sone wi. Telefòn nan pa la non. Woy! Telefòn nan gate bòs mwen, chak swa sim nan ap sone. Sim nan pa sou bwat wi. Telefòn, sim nan pa sou bwat bòs mwen, telefòn, sim nan ap sone san kanpe. Bon gon lòt eleman ki ret anba, gon telefòn ki tonbe nan lanmè a bòs mwen. Oh! M pa kache di w bòs mwen. Chak li esere sou telefòn nan pwason pran apèl la. Pwason pale avè l kòrèkteman. Pwason pale avè l, pwason. Pwason di se je suis se Foufoun. Ou konn pwason ki rele Foufoun nan? Foufoun, m konn gwo tèt la. Foufoun. Pwason gwo tèt. Maten an rele ankò la pou l eseye pou l wè la. Se kanne a l jwenn. Mwen lòt jou, mwen depi lòt jou m ap pase yon mizè. Ou konnen yo fè m kado yon senn. Bagay pou m peche. Sa gen. Pisin ki lòt bò a, depi lòt jou m ap peche, m pa janm kenbe anyen non. Non. Yo peche nan pisin? Oh, bon gen dlo ladann m pa peche ladann. Monchè, men! Pisin, son pisin son siman siman tonbe nan dlo wi. Kòman siman? Enben, lè basen pa gen pwason ladann? Ou gen liga, mega bay ou anpil, tonnè kraze m. Si m pa kite w la, tonnè boule m ka fout yon sèl djak la pou chak djòl. Kiyès w ap bat la? Se konsa, ou nan pisin ou vle peche? Asòsi, piga w panse w ka bat mwen non. M pa ka bat ou. Piga w panse w ka bat mwen non baz. M pa ti kou sou la, se pa ti pa konprann anyen. Baz la, m pa ti moun alo fwek non baz. Se granmoun o pliryèl m ye wi baz. M pa ti moun alo fwek non baz. M ka fout ou kalòt m fout ou pastè wi. Men m ka fout ou kalòt m fò gen baz ou bòkò wi. Ou tou fè chandèl pou mwen wi. Mèsi frè m. Mèsi. Suiv ou. Pa suiv mwen. M konnen ki m pral manje nan, se tande ki al gate li m pa pase pa. Bon, Ederson. Wi manmi. Se pitit mwen w ye. M kwè w abitye avèk mwen trè byen. Wi. Avan m te deplase, kite w nan kay lan la, vwazinaj pa t konn tande bri m. Se lè m ap sòti vwazinaj wè m. Epi koz ki fè m vin nan kay lan jodi an la, se paske vwazinaj ap rele m pasi pala. Yo rele m yon premye fwa, yo ban m mesaj. Yo rele m yon dezyèm fwa, epi jodi a, m te deside. Kòman manmi, yo rele w yo ba w mesaj, ki mesaj yo ba w? Pou m konn sa k pase nan kay la. Paske lakay mwen pa konn gen bri. E pa anyen serye non manmi, se yon kouzin mwen ki vin fè de twa jou avè m nan, epi mari m nan li menm tout jounen se zen l ap plede fè avè m, li pa vle pou kouzin nan ret la, men li pa vin fè anpil tan la, se de twa jou paske koz manman l papa l mouri, m te tou mete l la fè de twa jou. Men li pa ka konprann sa, chak jou se pale anpil l ap fè, sa sèlman wi. Manmi, nou pa rele sa move jan. Èske ou konprann, manmi? M pral eksplike w byen. Ou imajine w, manmi, tout ti kòb m genyen, m achte pwovizyon met anndan. Bonita pran yon kouzin li vin met anyen. Li pa, menm yon grenn kilòt li pa vini non. Se pa Bonita l ap itilize. E menm si m te gen kòb m fè pwovizyon met anndan, li itilize tout nèt, li tann kou m al travay, li itilize tout nèt. Lè m vini, madanm mwen pa ka jwenn bagay pou l fè manje pou mwen. Sa, manmi, si w te nan plas mwen, èske w t ap dakò l? Bon, gon w lòt jan w te kab aranje sa. Paske m leve w, jan m leve w, m aprann ou pou viv avèk moun. Si w wè l mete avèk madanm ou, se paske l pa gen. Non men manmi, m kapab eseye konprann. Sa pa ka koz zen nan kay la. Non men manmi, m kapab eseye konprann. Men se de twa jou l te vin fè manmi. Li pati pou nenpòt 3 a 4 mwa wi manmi. De twa jou wi l te di m li te vin fè. Enben si se abite l te vin abite. Bon li te di m li te vin abite. Sa m p ap dakò l. Men si m ka fè ti pwovizyon m met anndan la, m konnen pou mwen a madanm mwen sèlman epi lè m gade m wè. 2 mwa sèlman m gen la ou di 3 a 4 mwa, poukisa w ap fè manti sa la? M pa fè manti non cheri, m pa fè manti non. E dayè manman m ki la, m pa ka bay manman m manti. Li gentan pati 3 a 4 mwa la. Chè, jan w tande a menn, jan w tande a se toujou konsa menn, bagay yo ye menn. Gade, bagay sa fò w kite l wi papa, sistèm sa pa bon nan wi, pa dwe fout timoun konsa monchè. Ki bagay li ye la? Ki bagay li ye la? Ou toujou la pou met prensip. Non monchè, ou konnen, men prensip la bon pou ou wi papa. Ban m di w yon bagay menn, ou wè la, nou antre nou la, se sèl ou menm ki kòm patnè m. Men, poukisa tout bagay sa yo menm? Tout sa m gen pou m al fè, wè jodi a la, m gen pou m ale kay ti sè m nan la. M gen m al lòt bò a la, sa m gen pou m al fè la, m gen bouyay pou m al mete lòt bò a la. Paske, o, wi, paske frè a pa vle kite m reponn non, papa. Gade, frè, wè sa m pral di w la la, fò w kenbe l wi, papa. Se pa ke, epi pandan m ap pale avè w la la, epi ou fin tande l, epi ou deplase pou w bliye l. Ou pa ka pral kay ti sè w li antanke gran frè w, li gen mari l, mennaj li, kèlke m pa konnen, epi lè w rive lòt bò a menm se bouyay w al fè nan diskisyon avèk tout se menm. Sa pa bon monchè, sa pa bèl. Ban m di w yon ti bagay menm. M gen yon sèl grenn sè. Ou wè sè sa a? Bèl timoun li ye, e Bondye k bay li. Imajine w si yon nèg chwazi pran sè m, pou marye avè l, sè m antre kote ki gen mwayen, fò m gen mwayen pou fonksyone monchè. Dayè, alò ou panse m pral leve fè? Tankou lè m di w leve fè a, m pral al, kijan m di travay sa yo? Tankou mache nan lari dèyè fè pou moun, pou m al vann. Ou panse m pral nan mason? Wi, frè, frè ou mal panse. Wè jan w panse a la, l pa bon menm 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 ditou. Frè m. Se vre, e li gen vi pa l. Wè sa m di w? E antanke ti sè w, ou antanke w pi gran monchè, se ou k ta pou ede l, ou k ta pou ba li pito monchè. E pa rive lòt bò a menn, se pral fè bri avè tchòbòl avèk moun yo menn, li pa bon menn. Ban m di w bagay patizan, nan peyi n ap viv la la patizan, tout nèg dwe sanwont. Wi. Sanwont nan kisa? Nan afè pa w? Non monchè, pa kèl kote a. Pa gen kote ou jwenn pou pase pou pase non patizan. Non li pa bon monchè. Sa pou m fè? Gade frè, wè, nou alèz se vre, men gen bagay, wè si w vle dakò ret alèz avè m ret zanmi, gen de sistèm, gen bagay nan ou menm kite yo. Tankou, pa egzanp, tankou, lè m bezwen manje la, al manje lakay ou. Avan tou Bonita, kote kouzin ou an? Li soti la wi manmi. L al nan yon kou la li di m l ap vini. Ok. E e paran li, manman l, papa l, kote yo? Yo mouri wi. E pou rezon sa ki fè antanke jèn, m te fè l fè de twa jou avè m la. Menm si se pa pou anpil tan, men li pa gen granmoun, pa gen paran, wè sa m di w la. Se sa k fè m te fè l fè ti tan. Mwen manmi m pa nan bagay sa. Moun nan pa gen paran, moun nan pral chèche kote pou l rete. E pa vye kay nou an la pou moun nan vin ap itilize vire tounen bagay. Manmi, gen bagay m poko janm eksplike w la toujou non. Li gen yon lòt gran frè l ki rele Mayko G. Humm! Humm! Eksplike m ta eksplike w. Nèg sa pa vle kite tenis mwen an repo, menm boksè m li pa vle kite an repo. E ban m di w, Ederson, mwen menm m leve nan yon fanmi, m ap redi w sa ankò, nou konn viv a moun. Lòske l pa gen ni manman, ni papa, ou ka antre nan pitye l. Oke? Non men manmi, m ka antre nan pitye l, men fò l pa t ap itilize sa m met anndan, manmi. Oke? Mwen menm mwen se yon manman tou. Mwen konn doulè manman. Mwen konn doulè lè yon pitit ap viv li pa gen manman, li pa gen papa. Ok? Wi, m konnen wi. Ebyen mwen menm se lòd mwen vin met nan dezòd. Dosye sa a l ap sou kont mwen. Li pa gen manman, li pa gen papa. N ap swiv li nan kay lan. Men manmi yon semèn pou Nou pa ka mete l deyò yon sèl kou. Yon semèn pou ba li. Non, non. N ap suiv li. Mwen menm m pran sa sou kont mwen. M ap pwale. M ap kominike avèk li nan telefòn. M ap soutni l avan l al chèche yon kote pou l ale. E m pale avè w sa fini. Petèt sa manmi. Men menm a yon semèn. M pa vle bri nan kay mwen la ankò. Yon semèn l ap fè nan kay la. Lè m te la pa t gen bri. Fò nou antann nou. Antouka, se granmoun mwen ye m fin pale. Oke? M vin la a pou m fè de twa jou. Pandan de twa jou m ap fè a, m ap suiv demwazèl la epi pou m ka rezoud pwoblèm nan. Oke? M dèyè a la, m nan kay lan la a. Ok manmi. E m pral repoze mwen. M ap vin jwenn ou. Ok. Dakò manmi. Jwè m di w la baz. Si tout fwa m pa gen pwoblèm non menn. Mwen m gen pwoblèm manje baz. Si se lakay ou vle, depi ou vle m al manje lakay ou, m pa pral lòt bò ankò. Kounya la, premyèman, sè m nan konn ban m kòb, w ap ban m kòb. Ou konprann? W ap ban m manje, w ap ban m kòb, w ap bay pitit mwen. Paske tenis, tenis ki nan pye m se sè m nan ki ban mwen l. Ok. Enben, kounya ou di m pa al lòt bò a, pa al fè bouyay. Kisa m ap fè mwen menm? Enben ok. Wè tout sa, wè tout sa w di yo la, ou gon grenn bagay pou fè. Kisa l ye? Wè fi a, si vin rive gon bagay epi sè a li menm li pa disponib, li pa la oubyen mari ki te konn ede l la pa ka ede l ankò, ou nan kouri frè. Se chèche yon bagay pou fè. Tankou kisa? Lè w chèche yon bagay pou fè. Kidnape moun? A monchè. Yon kidnap, e sa w chwazi fè menm? Ok, n ale. Yon vye ide misye Kisa ou vle m fè? Di m sa ou vle m fè. Kreye yon aktivite, yon biznis, yon bagay kèlkonk, kòmsi w ap fè kòb pou rantre lajan monchè. Pou yo ka rale kòb mwen? Kòman rale kòb la? Sa vle di m gon ti kòb la. Si m ta gon ti kòb la, m pral mete l nan yon biznis pou yo rale kòb la? Ah, ou panse mal monchè. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè biznis. Prete m kòb. M pa gen pwoblèm sa non. Èske ou vle fè biznis? Oh, sa misye ap di la monchè? Biznis, E w ap kite tout mès ou yo, tout vye defo yo, w ap kite yo? Non monchè, sa pral depan. Sa pral depan. Ou prete m kòb m fè biznis, mwen m ap rantre kòb. Ok, ebyen pa gen pwoblèm. Men, petèt ke e gran, e ti sè w, men w se gran frè, sistèm sa fò yo tirel frè. Baz, ban m di w, m ap kite w ale wi, paske mwen menm m gon bagay kote m pral la. Ban m di w ti bagay. Ou wè afè gran frè, ti sè, afè gran, pa gen bagay sa non. Ou wè tout, ou wè kisa k gran nan lavi, e kòb. Depi mwen se te gran frè, depi ou pa gen lajan, sa k gen lajan e li k frè. E li k gran frè, tande pa di sa. M dakò, m dakò avè w, menm lè ou di m ou prese ou pa prete, men met sa nan tèt ou, kòb pa chita epi kòb vin jwenn ou non, se ou k al dèyè kòb, men se kreye pou kreye, chèche yon bagay pou fè. Epi pou, hein? Kote chemen kòb la la? Si m pase nan jwenn kòb? Frè, menm lè w chache dlo pou w ap vann, w ap fè. Mwen! Mwen bay kotchi pou chache dlo, mwen ap rele dlo pou 2 pou dola. Mwen menm. Sa yon pwoblèm baz? Mwen menm. Ah monchè, ou raz anpil. Antouka, Patizan. Bon, ou rele sa raz? Antouka. Men sa w ap fè a, li pa raz? Ah, mwen menm. 2 dlo pou dola. Al kay sè w epi al ba l fè bif avèk mari sè w epi pou manje tou sa epi ou santi sa, sa m di w la li raz? Reflechi, reflechi, reflechi sou sa m di w la frè. Ban m di w ti bagay. Kounya la, si w ta wè m nan lari la, ti chaje dlo m nan tèt mwen la, m mache. Se yon bèl bagay. Bèl bagay li ye. Men w ap travay a tèt ou, w pa pral pran imilyasyon nan men moun, pou moun ap rele sou tèt ou, w ap di w bagay pa ta bezwen menm. Enben pa gen pwoblèm. N ap pale frè m. Enben ok. Pa gen pwoblèm, n ap pale tande. Ok, panse a sa wi frè. Dakò frè, n ap pale. Enben ok. Yeah. Se Bon, m kwè gen gason gra konsa, anfòm konsa, li chèche yon bagay pou l fè, ètè ki gran frè, a, a, sa, menm, sa fè m pa alèz avè l ankò non menm. Epi tou cheri, poukisa la w te gentan al di manmi an la? W al pran egzanp frè, o frè vin la. Men kòman l te ye cheri, kòman m pa di la? Li pa t manke m dega voye devan baryè m nan la? Ou ta pral di li manke w dega, li des, li dat, poukisa la? M oblije, fò m di verite. Verite fèt pou di fò m di verite. Men fò sipòte m tou, moun nan e fanmi m li gentan ye nèt e frè m li ye nèt, fò sipòte m tou. Valè bagay m pa di manmi m la cheri. An m pa sipòte w toujou? Ou pa t dwe site non frè m nan la, paske ou gentan konnen kòman frè m nan ye, poukisa w al site non l la? Bon non, bon pou sa fò w la fè m te yo pi piti nan sa m te gen pou m te di manmi. Antouka m pa renmen sa non cheri. Ah cheri mwen m pa renmen sa non. Antouka n ap amelyore. Mwen pou vini la mwen m swete pou poze w nan kay la. Non mwen m poze m wi. Amwen ke fò la li menm, fò la li menm, fò w pale avè l tou. Si w pa pale ansanm avèk li, li vin ap manke m dega la, mwen m ap manke l dega tou. M te gen yon bagay pou m al regle deyò a la, bon m gentan al regle l pandan manmi vini. Enben ale non cheri, pa gen pwoblèm non cheri. Antouka. Fè pridan cheri. M te renmen jan w ye jodi a wi, ou pa. Enben ou konn bagay yo cheri. E pa chak jou pou n nan fè pale anpil. Ok cheri, m ap vini. Dakò cheri. Se, manmi vini la, fò m chanje atitid nan kay la wi. Wi, pa nan pale anpil. Pou l pa konnen m se moun ki renmen pale, dayè moun nan zòn sa a tripotay. Yo gentan rele l, gade sa yo gentan eksplike l. Hein, gade sa yo gentan eksplike l. An m al, an m al dèyè, an m al pran ti dlo. M ka bwè, tande. se pou lòt jou, wi. Mwen m asosi kwaze a Vilèn, m ba asosi fanm nan pou asosi pale, pou l fè ladiksyon, pou l pwononse l byen devan fanm nan. Asosi rate fanm nan. Mwen jodi a m vin kanpe la, wè m pa vin avè l, dèyè Vilèn m ye. E m pa ka pa renmen a Vilèn. Vilèn se yon bèl ti fanm. Poutèt sa m pote dlo la, m fè nenpòt 200 dola la pou m bay Vilèn. Sa e Desalin, lè Desalin te sou chwal la, men l te tonbe, chapo a pa t nan tèt li lè sa. Jodi a dèyè Vilèn m ye. M pa ka pa renmen a Vilèn menm. Maxon menm nan, li wè m gen kòb. Li di l ap ban m, l ap moutre m konn kondi moto. Kan l wè kòb la, dat m te la avè l, li pa t janm moutre m kondi moto. Kounye a, si l moutre m kondi moto la, fò l ta retire gidon an, wi. Kounye a la, al pran moto nèg la la, m fè aksidan, motè a kraze la. W ap retire motè a, epi lè sa m pral aprann kondi moto. Vilèn! Sa di, j'avance, j'avance. J'ai besoin. Vilèn, mwen m pa gen anpil pawòl pou m di w, paske lòt jou Asosi te kwaze avè w. Asosi e pawòl pa l li t ap bay, mwen menm m te renmen w, m pa t ka pale devan l paske misye se nèg ki gen gwo kè. E poutèt sa, anvan m vin sou ou, m al pote dlo pou vwazin lòt bò yo. Yo ban m 200 dola, m gentan konnen m rezève sa, wè sa, sa pou achte manje. Sa w ap achte de bwè avè l. Sa pou achte kabann pou met anndan kay la. Paske mwen m gentan konnen si m pa fè sa, m p ap ka renmen avè w. Paske nou menm, fanm ayisyèn yo, depi nou jwenn kòb, nou pran moun. Mwen e poutèt sa m travay di pou m ka renmen avè nou. Wè la m ap moute nou pi fò la kòm sa. Ou te renmen m la? E pa jodi a m renmen w non. Ou te renmen m epi ou menm avèk Asosi t ap joure. Mwen menm ki te joure la? Ou bliye? Non, ou wè kanpe m te kanpe tout lè Asosi t ap leve kò l frape atè. Ou wè kanpe m te kanpe mwen. Kanpe w te kanpe. Kòm ou gen kòb nan men w, ok, pa gen pwoblèm. Sa pou kabann, tande Vilèn. Kabann? Sa ka achte kabann? 200 dola wi. Vilèn ou poko di m anyen non, n ap ansanm? Konbyen kòb w ap ban mwen? Ban mwen. M ap ede. Hey! Mezi! Fò m ta al pote dlo ankò wi Vilèn. M sispèk sa twò piti. Bon, ban m tout. Nou ansanm wi Vilèn? Nou ansanm. Men chak ou travay pote kòb yo ban mwen. Pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Kounye a chak jou m ap travay. Mwen m ap travay aswè, m ap travay lajounen. Epi m ap travay ale Angelis. Bat pou fè plis kòb. Vilèn ou mèt ale, m p ap kenbe w, ou mèt ale Vilèn. Nou renmen tande? Hein? Fon ti tann mwen, fon ti tann mwen, m gon lòt bagay m pral di w. Nèg la ap di w ou pral vann dlo. Pral vann dlo. Oh, sè! E ou m t ap chèche la? Sa k gen cheri? Vini, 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 vini. M bezwen w. Talè, talè, talè. M pa konprann sè. Sa k gen? M bezwen w, m bezwen w. Talè, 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 talè. Kite m pale. E pa mwen ki di w m bezwen w. Pa di m misye ba w kou? Men sa k pase? E lakay ou m pral la, ann tou al ansanm. Non, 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 non. Oh. Desann, desann. Talè. M gon bagay pou. Talè sè, m pa konprann, talè, tann mwen. M pa konprann, sanble, kòman ou, pa kite m antre nan kay ou ankò? W ap kite m pale ou pa? Non, ben, ann ale, ale, m ap tou ale. Non, sa m ap di la e la m bezwen di w li. E pa e tèt rèd sa mwen ye. Ebyen, ale, ann ale. E moun ap pale avè w toujou. Cheri, ale, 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 ale. Ban m di w. Manman Ederson vin nan kay la la, m pa t konnen si l t ap vini. Manman Ederson, li la? Oh! Ebyen, diri ap tonbe. M pa konnen, paske li di m se vwazinaj ki rele l, ki di toujou gen pale anpil nan kay la. E sa k fè li vini, pou l vin mete lòd nan dezòd. Sa vle di, pa di m li vin la, ou pa jwenn Christens ki vini, non? Li fèk vini, cheri. Ah, ou poko debouye sa, hein? Cheri. E pa sa ki enpòtan. Bon, Kisa l ye? M vin pale avè w paske m konnen w se yon moun ki toujou ap pale anpil chak fwa al lòt bò a. M vin pale avè w lè w al lòt bò a pou w desann. Fè sa pou mwen. Pou fè yon ti desann. Paske moun nan, li sot lòt bò. Ou konnen moun sa yo, yo pa aji menm jan avèk nou menm ki ann Ayiti. Yo gen prensip yo menm. Ou wè sa m di w lan? M swete w met yon ti prensip sou ou pandan n Ayiti a la, anvan l al, pou jiskaske l ale, pou w rete byen dosil pou mwen. Tanpri! Ban m di w, ou pa ale lòt bò ankò. M pa di w al lòt bò a non. M chèche jwenn avè w anvan w al lòt bò a. Ou ka toujou al lòt bò a. Men lè w al lòt bò a, pa fè pale anpil a mari m nan tanpri. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sè, pa gen pwoblèm. M ap fè sa pou ou. Men pa di m ou vin non, pa vin anyen pou mwen. Dayè, ou konn se lòt bò m pral manje. Men tout sa m di se kèt. M pa konprann. Sanble, mari w la, mari w la. M gentan di w kòman pou ye lè w al lakay la pou konfòme w pou mete w jan. E sa m di w. M pa gen pwoblèm ak sa, cheri. Kounya m pral nan lakay ou, èske ou gen kòb la pou ban m, pou ban m, m pa bezwen ale? Ebyen, nou pral ansanm. M ap mete m yon fason. Bon, si n al ansanm, yo ka sispèk, yo ka panse kèk bagay m di a. Ok, se pa gen pwoblèm, m konprann. M konprann, ou mèt ale. Èske w konprann? M konprann, m konprann, m pa prale. Dakò? Dakò. Kèt mesye! Ou kwè se mari manzè k ka di manzè, piga manzè kite m al lòt bò a? Eyy! Bon, jodi a la, kote m ap bay kout tèt la. De tout fason, m ap jere m kanmenm. Woy, ou touye Vilèn, Vilèn, ou touye. E m p ap ka kenbe w non, Vilèn. Ou ale? Enben, Vilèn, ou pran kòb mwen, ou pa ban m pyès prèv non, Vilèn. Sa k di si m avè w tout bon? Pou ban m prèv pou nou, pou m wè si nou ansanm vre, Vilèn. Ou pa konn sa yo rele prèv? Hein? Nenpòt prèv ou ban m wi, Vilèn. Mwen, m pa yon nèg ki cho non, mwen. Nenpòt prèv. Hey! Asosi mouri! Bon, m poko fin pou ou, ti kole m kole sou ou, gen pwoblèm. Wi! Vilèn, ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Wi. Ale, Vilèn. Ale, ale, m pral di moun sa yo lòt bò yo, m pral di m renmen avè w. Ale. M pral fè moun nan riyèl la di m renmen avè w. On bèl fanm konsa, m pa ka pa fè moun. Mwen se. Ay, m pral di sa. San egare. Grimas la sot bwote dlo, kounye a l ban m 200 goud la, li ban m 200 dola. Li byen bon tou, m pa t gen kòb m te peye taksi. Chak m kwaze avè l, m ap fè l ban m kòb. E fanm li bezwen. Bon, kounye a la m fache. Kote m fin renmen a vilèn sa la, pa gen moun ki ka pale avè m menm. Nenpòt jèn gason k pase sou katye a la, m ap fout l yon souflèt. Nenpòt nèg la, watèvè sa l ye a, li mèt te polis, inifòm li sou li, zam li kenbe nan men l, m ap plak! Nenpòt nèg la. Kote m gen bèl fanm sa al nan prizon, m fè madanm mwen al wè m, sa w tande a polis lage m. Nèg yo mele anba m la. Fanm nan gen yon ti koulè po jòn mesye tankou joumou. Senti l tankou berejèn. Berejèn ki nwa yo wi. Senti l gen yon ti bagay nwa. Lè w desann pi ba, ou jwenn yon melon. Lè w moute nan tèt li, grenadye a di men mwen wi. Zanmi! Ou ta vin fanm sa wap resite Sòm 23 avè l. Car Dieu t'a tant aimé, il a donné son fils unique. Sòm 23, wap resite bay fanm sa. Oh! Epi lè w al nan gramè avè l pou wap fè la rasin kare. Lè w pase nan jeyografi pou w al moutre l kòman Desalin te mouri. E pa rès non! Nenpòt nèg ki pase la gon souflèt nan men l. Whatever nèg li ye a. Yo genlè pran nouvèl la m wè yo pa pase la. Gade yo, sa a vin mouri. Mouri sa a vin mouri. Non bòs, pale silvouplè. Ou mèt vini, ou mèt vini pou ede m wi. Ou pa pran nouvèl la? Ki nouvèl ye la frè m? Ou pa pran nouvèl nenpòt nèg ki pase la. Frè m, li bay m ale, m pa konn bay pitit m. Ba yo frè. Ou konn Vilèn? Wi, m konn Vilèn sa gen. E madanm mwen. Ah! Ah, la pran kòb nan men w, e madanm ou. Kisa? Timoun sa ou ka jwenn Nan men ki moun l ap pran kòb la? Nan men w.